Mezanmi, nou ret branche. Zoe ken rele m la. Li di m l ap vin lakay la, n ap vin prepare yon bagay pou n ekri yon bagay pou n lage. Men, m ap prepare yon prank kite pou li. M ap prepare yon prank kite pou li. Kisa l ye? L ap vin la, l ap di m konsa, men sa n ap fè, men sa n ap fè. M ap di l konsa, bon, Zoe konn sa k pase? Bon, nou p ap ka travay ansanm ankò non. Nou pap ka travay ansanm ankò. M gen chanèl pa m, m ap travay sou chanèl pa m nan pito pou m wè ki reyaksyon nou. Pou m wè ki reyaksyon misye ap bay. Konprann? Ret branche. Li fèk rele m la, li di m li nan wout, l ap rive. Ban m sere kamera a, m pral sere kamera yon kote. Konprann? M pral sere kamera yon kote pou l pa wè l. M pral sere kamera yon kote pou l pa wè l. Fanatik yo, ret branche. Ban m sere kamera. Se sere kamera la. Sere kamera. Wè se sere kamera la, ok. Sa gen la, sa gen la? Ok fanatik yo, men m tande l ap vini, m tande l ap vini. Sa gen la, kòman nèg yo? Nèg anfòm? E, sa k ap fèt la? A pa non, e poze la. E poze la menm? M ap wè depi maten menm, bon bagay. Mwen m gentan ekri videyo a la pou n al choute la. Nèg la menm, nèg poze menm. Ban m al mete. M pral mete, pran laptop mwen pran ti chaj la. Laptop la ki chaj, konnen m sot travay yè menn. Tèlman fatige menn. Bagay sa se sakrifis li ye menn. Si w moun pa gen sakrifis pa w pap ka fè travay sa. Ou pap ka bagay vre non menn. Yes, Nat, nan mwen, kouche. Bagay yo pa fasil menn. Ou gen dòmi ou pa ka dòmi menn. Ah menn, bagay yo pa fasil menn papa, gon fredi la tou menn. Monchè sa w di a pa jwèt non. Pa ti fredi non baz. Ou a chita, ban m pwochèt m chita. Hein? Ban m pwochèt m chita. Ou pa chita la menm. Ou pa chita la menm. Ah, la m bon la. Ayayay, bagay yo pa fasil baz. Ou pa wè sa mwen ekri a baz. Wi. Kot lòt nèg yo, nèg yo poko vini? Ah, nèg yo poko vini non baz. Pa eseye rele nèg yo la. Lage jodi a, depi aprè m pa lage anyen sou chanèl la menm, fanatik yo ap mande m bagay papa. Ah, pa lage anyen non. Chaje menn, ou konnen fredi a tou menn, fredi a rèd tou menn. Bon, ou konnen, kòm avan l te fè yon semèn lapli t ap tonbe menn, bagay yo pa t fasil vre menn, m p ap ba w manti. M pa t kapab fè anyen menm. Lè fini ankò menn, m te byen bezwen w tou. Sa k fè sa? Pase ou konnen m te di w m gen yon chanèl, m gen yon chanèl. Chelito a? Ala, m te di man sa m di w la wi, jan m wè a la menn, sanble menn m p ap ka travay ansanm avè w ankò non papa. Sa k fè sa? Hein? Sa k fè sa? Ya, m ap travay sou chanèl mwen pito, m ap grandi chanèl mwen pito. Oh. Bon, sa m di w la, m p ap ka travay avè w ankò non. E m ap tou bay vag, bon se nou k te bagay nou fòme chanèl la menm. E pou n travay ansanm, nou tou bon m ap tou bay vag. Bon, gade m prepare m. Pou nou travay sou chanèl la ou di m ap tou bay vag menn. Ah poukisa w bay vag la baz? Oh m ap bay vag menn monchè. Ou ka chache yon lòt moun pou travay baz. Antoulèka baz. Ah wi chanèl la kòmanse. Ou di m sa ankò yon desepsyon li baz. M pa ka vin lakay ou baz. Chanèl la kòmanse grandi baz. Bon bagay menn. Ah men pale n ap pale baz. Pran laptop mwen papa m al fè wout mwen papa. Hein ah monchè menn. Pran laptop mwen papa. Ou pa bezwen fache baz. Pase baz nan e chanèl la baz. Chanèl la kòmanse grandi. Ou konprann sa m di w la ou ka ajiste pou yon lòt moun baz. Hein? Pa di la baz. Ou ka di pou lòt moun baz. Ou bagay wi baz. Ah men ou pale n ap pale baz. M ale frè m. Ah pale n ap pale ou di w ale baz. Hein? Ou pa di m kòman nan. Ou pa di m kòman w ap jere sa baz. M ale. Hein? M ale. Ah ou pa di m kòman w ap jere sa monchè. M pale w. Sa w pral di m? M pale w monchè. M ale monchè. L ale, l ale. Pale non. M pale w monchè. M pale w. Ah bon bagay n ap. papa. Toufe pou ye, monchè. Ey! M p ap vin lakay ou ankò non. M p ap janm. Amen. M p ap janm diskisyon sa ankò. Amen. Ba m di w non men. Tankou la men, gon lòt patnè men nan, m t ap ba w misye. Kiyès nèg sa? A kiyès m te kòmanse fè? Misye bon anpil wi baz. Ah. Oh, misye ka ajoute nan gwoup la mwen men m pap baw manti men m pap. Non misye bon anpil. Chanèl la kòmanse grandi baz. Ou konn sa m di w la ou non ou pa ka bay vag baz dèske an alò dèske men m pa travay ankò nan ansanm avèw baz tankou la. Bay vag bon gade sakrifye m sakrifye m gade tout bagay m ekri men nou pa janm bagay. Ou ka ekri men non monchè ou pa ka bay vag. M ale monchè m ale. Non monchè ah bon m rele w baz M ale m ale. Bon n ap pale m pale w. M ale papa. Ah m pale w. M ale. Men di m sa w ap di m nan non menm. M ale menn. Li pale w. Sa l gen la? Ah. Li gaye? Li pale w. Sa w fè la? S on prank li ye menn, s on prank li ye monchè. Ou konnen chanèl la, e chanèl mwen li ye. M pa t ap ka bay vag. Ou konn sa m di w la wi. M pa t ap ka bay vag. Mesye oh! Siprime bagay sa tande papa. Se prank sa m te prepare pou Zoreken jodi a. Siprime l, siprime l. Siprime l, li pa bon menn. Ou konprann? E prank sa m te prepare pou Zoreken jodi a. Ah monchè menn, moun yo ap konn se fake li ye menn. Zoreken konnen m ap kite chanèl la vre, li gentan fache l ale. Rele m rele l la, e prank sa m t ap prepare pou li. Dakò? Ah, se yon fake ou ye monchè. Men bon prank! Fanatik yo, m pap kite l lage bagay sa sou chanèl la non, paske misye fake. Eh, pa siprime l non papa. Non, m ap siprime l. M ap lage l, m ap lage l kanmenm. Sa a, l ap lage. L ap lage kanmenm. Dakò? Kòman nou ye, kòman nou ye fanatik yo? Zanmi paw la te nan kay la, se Gracia. Si prank la byen pase, kòmante, di misye pap kite chanèl la, misye gentan pa dakò pou m kite chanèl la, misye gentan fache l ale. Ou konprann, te prepare ti prank sa pou li maten an, li te rele m bonè. Ou konprann, moun ki renmen prank la, kòmante. Ou konprann, di m kiyès pou m prank ankò. Chelito, ou byen pran m jodi an. Men si m te konnen se prank ou t ap ban mwen papa m pa t ap pale non frè. Ah, mwen ta ka konnen monchè. Ale, kouri al gade sou chanèl paw la, Zoreken Team Reyèl. Abòne, like, kite yon kòmant.